Antre anndan. Tout tab yo. Tout la rantre nan bibliyotèk. E zanmi pa m, konpatriyòt pa m. Jan n ap gade la, nou nan komin Dànmari, e nan kad aspèsyon, kanpay sansibilizasyon ki genyen nan tout depatman, sou kad lidèchip sekretè jeneral nou, asavwa Moïse Jean Charles. Jodi a nou twouve n nan lokalite komin Dànmari, e jan n ap gade la, nou wè se jèn, jèn fanm, jèn gason ki motive pou yo fè sansibilizasyon sa a, yo pran jwenn dè enfòmasyon pou yo kòman konpòte yo, konn kijan pou yo anpeche popilasyon an viktim nan kowonavis. Jodi a nou nan komin Dànmari. Yo, nou se pitit Desalin, n ap travay volontè, n ap ba vil la sèvis. Rèd, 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 Moïse Jean Charles, bon bagay. E se konsa se reyaksyon jèn e komin Dànmari. Hey, hey! E jan n ap gade l la, nou nan komin Dànmari, nou wè se de jèn brigadye e ki la, ki pote lamen fòt avèk kanpay sansibilizasyon sa ki genyen nan tout depatman peyi a. Jodi a nou wè se jèn brigadye Dànmari, Dànmari. Ok. Majistra Timoun. Ok. Jodi a nou lakay mwen, mwen nan komin Dànmari, se konsa li avèk popilasyon Dànmari a, e nou wè se de jèn brigadye ki la, ki pran fòmasyon pou fè kanpay sansibilizasyon nan tout peyi a. Jodi a se lakay mwen, egzanp ak Desalin, nou la nan fyèf mwen, lakay pa m. E nou jwenn yon jèn ki avèk nou, demwazèl, kòman ou wè travay sa k ap fèt nan komin Dànmari? Nou, antanke jèn, nou byen kontan inisyativ sa ke Pitit Desalin pran an. Nou ta renmen kòmsi pou lòt pati yo oubyen anpil lòt pati, anpil lòt pati kopye sou rezon sa yo, paske jan maladi a fè ravaj la. Donk si tout fwa tanzantan nou ta jwenn ti jan de aktivite sa yo, l t ap byen bon pou jèn nan komin nan. Paske nou kapab di sa, nou trè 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 kontan e satisfè de fòmasyon sa a. E nou ta swete ke fòmasyon sa a ke pati politik Pitit Desalin kòmsi vini avè l la, savwa Moïse Jean Charles, pou l ta kontinye fèt toujou nan komin Dànmari. Mèsi, nou felisite w. Se konsa, jan n ap gade la, nou wè popilasyon Dànmari a, jèn Dànmari yo, motive pou travay sa. Nou nan komin Dànmari, n ap fè aspèsyon nan kad sansibilizasyon sa. Mèsi.